Zanmi m, kòman nou ye? Ou pa ka ap itilize WhatsApp pou pa konn de gwo sekrè sa yo zanmi m. Ebyen nou pote de gwo sekrè pou ou jodi a sou WhatsApp. Piske w ap itilize WhatsApp, ou sipoze konnen sekrè sa zanmi m. Si w potko abòne, n ap mande w pou fè sa kounya pou w al dekouvri de sekrè sa ansanm avèk nou nan videyo nou pou jodi a. Pou videyo a pa twò long, n ap antre dirèkteman nan videyo nou pou jodi a. Ok zanmi m, n ap antre sou WhatsApp. Lè n rive sou WhatsApp, n ap prale anlè a la nan 3 ti pwen sa yo. Ok, w ap prale nan paramèt. Ok, w ap prale nan kont. W ap prale nan konfidansyalite. Ok zanmi m, la ou prale nan vi. W ap klike men sou li. Ok, la ou ka wè qui peut voir mon vu, tout le monde, mes contacts, mes contacts sauf personne. La nou ka ale nan mes contacts. Mes contacts sa vle di sèl moun ki sou kontak ou k ap ka wè lè ke w an liy. Si w ale nan mes contacts sauf, sa vle di lè w ale nan mes contacts sauf la, sa vle di si pa egzanp ou vle yon moun pa wè si w an liy epi ou menm ou vle distenge l, pa egzanp, m ap ale la, ok, pa egzanp, si m pa vle pou moun sa li menm li wè lè m an liy, m ap klike la, ok, donk pa egzanp, m ap klike moun sa yo, sa vle di m pa vle wè, m pa vle pou yo wè lè ke m an liy, epi m ap peze la, nan ti V sa. Ok, sa vle di wè, 4 kontak ekskli, sa vle di moun sa yo menm, yo p ap ka wè lè ke mwen menm mwen an liy. Ok, kounye a la si w vle w ale nan pèsòn, sa vle di pèsòn. Ok, lè w ale nan pèsòn ou fè tèmine, sa vle di la, tout kontak ou nèt, menm si w an liy, tout kontak ou pa gen yonn nan yo ki kapab wè si ke ou menm ou an liy. Dezyèm sekrè a zanmi m, w ap prale nan delè avan disparisyon. W ap klike men w sou li. Ok. Lè w rive la, w wè 24 è, 7 jou, 90 jou, non. Piske li sou non, sa vle di, si toutfwa mwen siprime yon mesaj sou WhatsApp mwen, l ap prale menm kote a. Men si ke mwen mete l sou 24 è, l ap pran 24 èdtan anvan li ale. Si m mete l sou 7 jou, l ap pran 7 jou anvan mesaj sa li menm li siprime. E se konsa tou si m mete l sou 90 jou, l ap pran 90 jou anvan li siprime. Men mwen menm m ap kite pa m nan sou 24 èdtan. Epi m ap tounen. Kounye a la ou menm, si ou menm ou vle chanje sa ou te fè a kounye a, w ap prale nan vi ankò. Kounye a la si w vle ou ka mete nan tout le monde, ou mete nan mes contacts. Sa vle di mwen menm m chwazi kite pa m nan nan pèsòn. Ebyen zanmi m, se te de sekrè sa m te vin prezante w jodi a. Si w potko abòne, m ap mande w fè sa konn kounye a la pou w pa pèdi pwochèn videyo k ap vini. Mèsi, tchaw, n ap kwaze nan lòt videyo.